m ye la, kòman m poze m la? Sa m ta fè la? Fò m ta rele Dalo wi. Men wi. Ban m rele Dalo paske m anvi wè l, m pa konnen pita si m te ka wè ansanm avè l. Ban m ba l yon ti kòl m wè. Alo? Alo cheri. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi bebe, e ou menm? M anfòm, sa regle menm. A ou konnen cheri, n poze, n ap gade. Ok. Bon m di w, sa w fè la menm cheri? Alo? Alo cheri, m ap tande w. Mwen di w kisa w ap fè la? Ou konnen m poze m. M poze w? Wi. Papa w pa la? Papa m non, li pa la non. Ou kwè sa? Ah ouais? Li ok. Bon m di w non, ou konnen m anvi wè w anpil bebe. M anvi wè w, m pa konnen. Èske n ap ka wè pita? Wi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, men bon m di w fòk ou ban m lè a, paske ou konnen m pa ka vin a nenpòt lè. W ap di m a ki lè w ap ka disponib pou mwen cheri. Ou konnen menm kote nou konn kwaze a, m ap kite w la, 3 zè. E wi cheri. Wi. Ah manmi m kwè nan ou epi ou pa banm poto non cheri. Non cheri m pap baw poto. E vre bebe? Wi, m mèt kwè. Ebyen ok cheri, dakò manmi. Dakò bebe. Sak fè m renmen w wi, paske ou pa banm manti, sa m di w se wi bebe, wi papi, I love you cheri. Mwen menm tou cheri. Dakò manmi. Ok. Mesye, bon m pase de foto m wè la, ma sou galri m wè. Ti foto m te fè avan yo te vrèman bèl wi. Mwen gade dat mesye, dat m pa wè l. Oh gad kòman foto yo te bèl. Avan m fè ti foto sa Dalove wi. Mesye, m mare la, jodi dimanch menm m fin benyen m byen poze la, m pa jwenn yon lidi pou bloke m la menm. Gèt, banm rele Dalove menm. Manzè toujou disponib, banm gade si m pap jwenn li ta menm. Alo? Alo bebe, ça va? Oui, ça va, et toi? Ah m anfòm cheri, e ou menm? M pa janm tande w Dalove. Ou konnen mwen cheri, m poze m ap swiv apre w. Se vre cheri, tèt chaje. Kote w ye la? Lakay la m ye la, m chita. Cheri, ou bagay m t ap di w la, kòmsi pita l p ap disponib pou nou ta fè yon ti wè bebe. Waw, pita? Wi. Enben, pa gen le chwa non. Mesye, foto te vrèman bèl. Depi lè sa m pa janm wè Dalove, li pa janm pase wè m ditou, li pa ban m yon kòl menm non. A kilè n ap ka wè la menm, ban m lè a non cheri. 3 zè. Wi, ou p ap ban m manti Dalove. Non, menm kote nou konn kwaze deja. Oh, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M ap vin tann ou, pa ban m manti non. M espere. Non cheri, m p ap ba w manti. Ebyen ok Dalove, n a pale. Dakò cheri. Ya wi. Ok. Pandan m sou nonm nan la, gen dwa e li menm k ap vin la wi. Depi avan yè sa m pa janm tande Dalove konsa l ban m bra long mesye. Mezanmi nou tèlman atache. Sa k pase menm? M pa tande w. Hey, m pa kite chita. Ann pale. Anyen menm, e ou menm? Menm m pa janm tande w la la. Depi avan yè n fin fè ti foto a pitit ban m vag ou pa rele m. Oh, ou konnen m la, m pa ba w vag. Se pase m pase avan la ki fè m pase la. Depi m fèk sou nou la pitit m ap gad foto nou te fè avan yo bagay malè pitit bagay serye nèt. Tèt chaje. Sa regle menm? Ou konnen m la. Kòman mennaj ou ye? M la, sa w konnen la pitit. Yo, e mwen gen randevou menm pitit. Ou tou konnen. Hey, ou pa janm kite. M di w bay randevou, esplike m. Ou konnen, m bay randevou pitit. Menm lè. Men e pa menm kote? Menm kote. Hey, Dalove? Wi, menm kote pitit. Kòman w fè sa menm? Sa w konnen m fin ba w randevou a franchman m panse ak sa. Bon m di w, ou konn sa w ap fè? W ap rele youn epi w ap di konsa ou okipe, ou p ap ka vini. Ou konnen cheri, m p ap ka vini non. M pral fè yon bagay pou manmi, epi aprè, demen si Dye ve, nou ka wè a. Pitit, e pa manti vre non, m ap jis rele youn epi m di l konsa manman m pou m fè yon bagay pou li, epi tou li p ap ka wè m, jis pou l al lakay li. Jan m ap veye manzè la menm. Gade dat manzè ban m randevou la, manzè poko ka parèt sou mwen la. Chè, men ka m pran poto jodi a non mesye. Kiyès w ap rele la deyò? W ap rele sa w pi renmen an? W ap wè pitit. M pral rele yo. W ap rele sa w pa renmen an. W ap mete l sou brek. Wè. M ap jis rele l pou l rete. Alo, cheri. M p ap ka vini ankò non cheri. Paske manman m ban m fè yon bagay pou li la, m p ap ka vini ankò. Wè. Ou konnen, demen si Dye ve, n a fè sa. A wi, ban m di w sa, ou mèt al lakay ou, ou pa bezwen rete non. Ebyen ok cheri. Ok mon amour. Yeah. Pitit? Hey, ou bon. Pitit! Men, ki lòbèy sa manzè fè m la menn? M fin gen randevou a manzè menn, pou manzè ap di m pa vini bagay. Sa m ap fè, m ap oblije ale. M pral swiv manzè pou m al wè kote randevou l gen a lòt blòdè la bagay. M pral poze m wè. E mesye isi. Hey, ou bon. Pitit, m pa konn sa m t ap fè non lè de nèg sa yo ta fin kwaze. Li pa t ap bon dalò, li pa t ap bon. Se pito pou m vini. Anfen. W ap ou di lòt la demen si Dye ve, epi tou. E konsa demen si Dye ve gen dwa gen randevou a yon lòt ankò, ou rele l ou di l konsa, l ap pi bon. Donk sèt fwa si pitit m t ap resi al jwenn sa. Pa bon vre. Ou konnen li t ap dekouvri m, w pa konprann sa m di w. Wi. Li t ap dekouvri m. Fò je pa twò chèch tou non. Ou konnen. Konsa pou brase yo wi, konsa pou brase yo cheri. Antouka pitit. M prale. Bi ok, yon lòt fwa. M pral jere blòdè a. Ok non baz, n a pale. M pral kondwi w. M ap mete w deyò a. Dakò. Se avan men, gade sa l ap fè. Randevou menm li genyen. Ou kwè sa? Alò blòdè nan baz la mesye. Avè l manzè gen randevou a. Ap rive mwen wè. An met mayi blòdè a blòdè. Oh, sa ki menm frè? Poze menn. Ah, ou konn ba yo baz. Poze. Poze plat. Kote w chita la menm, ou fè yon ti demwazèl wouj pase la menm. Non, m pa renmen moun chita, m pa renmen moun pase la non baz. Kote w chita la, m ka poze bò kote w la. Ah monchè, alèz non menn. Blòdè a blòdè monchè. Wè nou gen menm tenis si baz. Poze la. Yeah man. Sa k pase menm? Rele m, li di m pa vini bay, m pa konn ba l fè yon bagay. Konnen mesye konsa, li fè m kou sa deja menm. Yon lè m rele l, manzè di li okipe l pap vini. Pandan m ap pase bò baz la, m wè l kouche yon lòt blòdè menm. Tèt chaje. M ap gade se pa menm kou a l ap fè m la, m vin tann manzè la. Bro, m ap ba w manti baz, se yon vin tann la tou baz. Men m pa konn sa m ap fè. Sa m konnen blòdè pa mal. Sa m. Ah manzè banm matwa deja menm. Map gade si se yon lòt matwa lap vin banm. Ou pa bezwen di m anyen frè, konsa yo ye. Konsa yo ye patnè. Men yon vin tann la patnè m, wap baw manti. A kilè vòl la te baw randevou an? A 3 zè kolòn, 3 zè baz. M gentan 3 zè 34 ap chire ale la brother. Nap tann, nap tann. Ebyen nap swiv pou nou wè. Poze la, map tann midi a la. Mezanmi, gade de mesye yo sa. Bon sa manman la vòlay sa gen la? Ou pèdi ray? Mwen e pa panse kouri men. Titi, men sa k pase la? E pa lè di ale men. E pa dalon vre men. Shit! Man. Kote ou kwaze a manzè? Esplike m non. Chè, m pa ba w manti baz. Sou Facebook m kwaze a manzè, e kolonn. Chaje men. Manzè m t ap tann la men. Oh, Pèsimi. Sa k gen la mesye m yo? Sa k ap fèt la? Poze wi. Ou gen nan zòn nan la papa? Ah m nan zòn nan la. Men se pou m esplike nou pandan m ap desann la m wè yon manman lavolay k ap kouri la. Monchè baz mwen Lady a avè nou gen randevou la patnè. Manzè ba nou randevou nan menm lè. M parèt la m sezi, m parèt la Lady a vole l ale papa. Li manke frape m wi. Chaje patnè. Nou pran nan menm kou a brother. Nou pran nan menm kou vre kolonn. Menm kou nou pran la menm. Anben m pa rete non. M ale.